hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreaks. Bon kouzen ou rele m epi ke mache w ap mache, sa k pase w? Kouz, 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 kouz. N ap pale, n ap pale talè. Enben pale avè m, vin chita. Hey, kouz, sa w konnen k pase m nèt. Kouz. Chita non pou pale avè m. Gen anpil pwoblèm la wi kouz. Sa k pase w menm? Ki pwoblèm? Ay. Pale avè m. Kouz, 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 kouz. Se yon gwo erè la, yon gwo erè m fè la wi menn. Ki erè ou fè la? Shit. Ou wè ti dam nan m t ap pale w lan? Oh wi. Sa k pase l? Mwen menm konn kòman sa fini. Men pale avè m, ou fè kè m ap sote. Pou sa k fèt lan, m ka menm mouri wi. Shit. Men ou fè kè m ap sote, ou pa janm ka di sa w genyen. Kouz, koz, se jan m di w lan kouz. Pale! Ou pa konprann toujou sa m vle di an? Oh, bon ou pa di m anyen, kòman m pral fè konprann? Mwen kenbe l. Oh, kòman sa kouzen? Kouz m ale. Bon, dakò, n ap ale. Dalove, wi, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? M pa pli mal non, oh di m non, m te byen bezwen w wi. E sa lè w di m li di w t ap mande pou mwen. Kòman bagay yo ye menm ak frè m nan? Mwen menm avèk frè w lan? Li pa di w anyen? A m gen bon ti tan m pa wè l, li pa rele m. E vre? Wi. Oh, m panse frè w la t ap gentan rele w pou l di w sa k fèt lan deja wi. M pa konnen dèyè telefòn li tou wi. Ok. Mwen ak frè w la nou renmen. Ou sonje m te di w m gen pou m rankontre ansanm avè l? Ebyen mwen ak frè w la nou renmen. Oh e vre? Ebyen se yon bèl nouvèl. Li p ap bezwen tiye tèt li ankò. Paske sa l te di w? Wi, li te di w sa sou pa renmen avè l, l ap sesi, l ap sela. Li menm fè sa pou mwen. A kounye la e sè m ou ye la? M se sè w. Non men sa fè w prale madanm ou kote w menm ou pral pi devan la? M prale, m pral ale la kanmenm kite m wè m lòt bò a pou m fè wi. Epi ok cheri, lè w rive salye manmi m pou mwen wi, menm si m poko ba l nouvèl la, m pa konn si Blackson gentan m poko. M pa konn si l ba li, ou konnen Blackson tout bagay li an sekrè. M panse l ap di sa. Kite m ale wi. Epi ok cheri, pa bliye salye mwen non. Ebyen ok. Dakò madanm, pridan wi cheri. Nou menm tou. Ok kòkòt. Madanm ou konn poukisa m fè w vin la? Bon, ou poko di m non, sa w pral pale avè m m konnen. Ou sonje lè w te kwaze avè m anlè a lè fin ou t ap pale m de yon ti eleman? Se kouzen m wi li ye. Kouzen w li ye? Wi, kouzen m. Men, m panse se zanmi w wi, anyen nan fanmi w ki gen rès kadejakè sa? Oh, kòman sa? M pa gen fanmi m ki kadejakè non. Ou pa gen fanmi w ki kadejakè? Non. Ebyen kouzen w nan se yon kadejakè li ye, yon voryen, yon san fanmi, yon san azil li ye. Li kwaze avè m sou wout la, antanke de moun nou te gen yon kondisyon ansanm. Menm ke m ap fè ti ridikil, m di l m p ap ka fè sa. Nan lari a l kenbe m wi. Li pran m, li rale yon zam sou mwen, l pandje m nan yon vye machin. Tout moun ap pase wi. Pi mal li ta tann solèy ta kouche nan lari a konsa l fè l wi. Franchman m sezi. Wè sa misye fè m nan? L ap peye m sa l fè a. Kòman l ap peye w sa l fè a? Oh! Non, genlè pa fanmi m nan ki fè w sa paske m pa gen fanmi ki konsa nan. Poko, e pa m di w l ap peye m sa l fè w di kòman l ap peye w. E pa sa w di la? Wi, e sa m di w menm wi. Tankou la bon. Kòman w pale avè m konsa? Non, ou pa ka di sa paske w pa ka di w ap tiye l. Genlè se twòp zanmi l genyen ki fè twòp. M pa ka di m ap tiye l. Imajine w pou reyaksyon sa l fè m nan. Ok, mete w nan plas mwen pou w wè. Si w t ap pase pou yon moun ta fè w bagay sa ou menm ou t ap aksepte l nan men l? Di m èske w t ap aksepte l? Pa di konsa m ap pale avè w, di pa di m ap monte sou ou yon fason dwòl kòmsi w yon moun ki maledve. Non, non. Tankou w ta mete w nan plas mwen, yon moun ta fè w bagay sa ou t ap aksepte l nan men l? Wi, m konprann tout sa w di m yo. Men e twòp zanmi l genyen ki fè sa. Twòp zanmi? Yo detenn sou li. Epi si w wè sa, l ap konn jòj wi. L ap konn jòj. M ap fè tèt li. Wè e pa voye m voye di sa non. M ap fè l menm. Oh, depi w di m sa, e kòmsi se komisyon w te ban mwen ba li wi. Ah, e pa t ou poko konnen non, ou poko konnen si l pa pase manman l, papa l. Bon, ou menm ou poko konn si w pa nan lis la tou. Se vre! Pou e chèche m t ap chèche pou m detwi tout fanmi l nèt wi. Bon, ou pa t pè di ebyen. Ou serye? Wi. M sezi. Ah, ou serye nan sa w di a? Wi, m serye paske tout jan m pale avè w, ou pa ka konprann mwen. M pa ka konprann ou? Wi. E ou menm, kisa w ta. Ok, kisa pou m fè mwen menm? Nan ka sa, nan sa m ye la, kisa pou m fè? M tou genlè kèk tenten yo fè dèyè l ki fè l konsa. A di pou jan m wè l te vini ak tout sanfwa l ni lwa l, li te fè sa l rale zam pou l, ok, li gen zam, kote l jwenn ak zam sa? Kèk zanmi k prete l li. Kèk zanmi k prete l li? Wi, paske l ap pale avèk zam sa, e avè l m t ap fè tèt li wi. Men m ap chache pa m, m ap chache pa m pou m fè l. Men nou ka antann nou. Antann? Wi. A ki moun? Avèk sa, avèk vwayou sa m pral antann mwen an? Ou di m non. Hey! Hey! Kòman w ye? M anfòm e ou menm? Mwen menm poze, avèk kèk tan m pa wè w depi lè m te fin kwaze ansanm ak patnè m nan. Nou pa wè vre non. Ya men misye pale m de ou anpil wi la. E vre? Wi. Misye di m se fanm chans li, se avè w l ap marye bagay sa yo felisitasyon wi. Mèsi. Wi, m kontan sa wi. Men misye menm rive sou sijè ke li gen pou l al ka paran w bagay sa yo. Tout bagay sa yo di tou? Wi bon e patnè m, e patnè m konfyans mwen. Nèg ki pap janm lage men m pap lage l tou non, m ap toujou sipòte l jiska m kapab wi la. M pa t konnen si nou te zanmi men lè l vin di m ke nou zanmi, li te, li pale m trè byen de nou. Ki kouzen? E pa kadejakè a? Ah non, kouzen mwen pa kadejakè. Non, nou gen bon renome. Ebyen sa m t ap di w wi, sa m t ap di w m pa t vin pou m fè diskisyon avè w kòm m wè se nan kan kouzen w kanpe, olye pou ta pale avè m yon fason, tankou ti Jezi nan po krab. Si w wè sa, ou poko konn si w pa nan lis la. M ale wi. E mwen ki te vin fè l avè w la? Ah, ou pa t fè l avè m? Wi. Alò, jan m fè w konnen si w pa t planifye pou w te fè l? Oh non, m byen pale avè w, m di e zanmi m yo t detenn sou li ki fè l konsa. Zanmi l yo? Ebyen, kòm m poko konn zanmi l yo, si m te konn zanmi l yo, m t ap pran youn ladan yo. Kòm m pa konnen, sa m ap pran an, m ap pran nèt. Jan w fè konn si w pa nan lis la? M ale. Ebyen, dakò. Sa k te pase kouzen m nan vre? Oh, sa k te pase kouzen m nan Jezi papa pou l al fè jan de bagay sa? Humm, li al met tèt li nan cho avèk ti dam nan Senyè. Sa k pase? Li pa pale byen de ou ankò? Non, e pa pale l pa pale byen de ou non. Sa l te kòmanse di m yo avèk sa m wè kounya. Se pa menm bagay. Ah non, ou pa bezwen kyèt non, cheri. Ou konnen, pou sa k te pase an, but se te yon moman kòmsi, m mèt di sipèstans stil tou ki fè sa te pase. Mwen menm sa gentan bliye tout bagay sa, ou pa bezwen etènize w sou sa. Sa pase cheri, ou pa bezwen enkyete w, ya. Sa k pase, pase konsa ou gentan bliye. Hein? Non, de pa fè bagay lè w te mande m kòb lan, bagay men m te sa vre, sa te vrèman nwi m vre paske premye fwa m jis mande w enfòmasyon w te mande m sa, sa te rive fè pil bagay, but so. Non. Nou kite sa. Afè 100 000 pèso a? Wi. Non, e pa de sa. Non, men sa. Non, e pa pale l pa pale byen de ou non. Sa l te kòmanse di m yo avèk sa m wè kounya. Se pa menm bagay. Ah non, ou pa bezwen enkyete w cheri, ou konnen pou sa k te pase an, but se te yon moman kòmsi, m mèt di sipèstans stil tou ki fè sa te pase. Mwen menm sa gentan bliye tout bagay sa, ou pa bezwen etènize w sou sa, sa pase cheri, ou pa bezwen enkyete w, ya. Sa k pase, pase konsa ou gentan bliye. Hein? Non, de pa fè bagay lè w te mande m kòb lan, bagay men m te sa vre, sa te vrèman nwi m vre paske premye fwa m jis mande w enfòmasyon w te mande m sa, sa te rive fè pil bagay, but so. Non. Nou kite sa. Afè 100 000 pèso a? Wi. Non, e pa de sa. Non, men sa k pase ankò? Sa l di w de mwen? Ah bon, kadejakè w te ye la? M pa konprann. Kòman kadejakè a? Ah, kounye a w ap fè sanblan. W ap fè sanblan. Non, m pa konprann. Esplike m kòman kadejakè a. Pou m esplike w, si se ou menm ki fin fè afè w kounya, m pral esplike w. Non, jis m lwen de sa w anvi pale an. Lwen. Lè w te mande m fè lapè, kisa w te di m? Ou pa t di m ou chanje? Wi, m chanje. Ou rekonèt zanmi m nan. Ou konn zanmi m nan trè byen. Ti dam ki te ofri w plimen an. Apa w friz, ti dam ki te ofri w plimen an. Bon zanmi. Bon, tout sa k pase se yon erè, but se mank de konpreyansyon, but so. Bagay kòm li gentan fèt, li pa ka ret defèt, so. Men pa t sa m te swete, but. Pa t sa w te swete. Men mwen menm ki te gentan kwè nan ou pandan ke ou vin mande m fè lapè, m gentan pale a zanmi m nan pou l fè menm wout ansanm avè m pou nou vin alèz. Epi kounya la, kisa w fè l la kounya? Mwen ka eseye konprann so. Se pa t yon bagay ke m te gen objektif pou m te fè, but. Men ou fè l. Lè w te fè l la, ou te gen konesans sou ou? Jis wi, m te gen konesans. Sista, wè m rele w lan? M gen bèl nouvèl pou ou. Oh, ki bèl nouvèl li ye konsa, frè m? E m panse w ap kontan, w ap an jwa, w ap renmen sa m pral di w lan, pa vre? E vre? Dakò. Pou byen di w mwen renmen avèk Kati. Ah, m gentan konn bagay sa menm paske aprè m rankontre avèl m al achte yon bagay pou manman m, li di m sa. Vrèman, m vrèman kontan paske w rankontre avè l, paske sa fè m plezi rankontre avèk sa. M panse trè byento m gen m al lakay li. M gen m al lakay li pou m ale fè konesans a manman l. Wi m te gen konesans men se mank de konprann tou but m gen enpresyon l kapab padone m but. Padone w? Zanmi m nan men imilye m vire do m, vire do l ban mwen wi. Poutèt ou menm, poutèt m ap pran pou ou wi. Men w konn w ap peye sa w fè a? Ya m konprann men. M pa vle l vanje de ou. Zanmi m nan menm imilye m, li vire do m ap pale avè l, li pa okipe m. Men m konprann. M te gentan kwè nan ou. M konprann. E m pale avè w Paske w te di m ou chanje, men laj nan tout ap di m ou se yon tip de byen. Men kounye a m wè lekontrè. Depi lè sa fin pase a, sa vrèman domine m but so. Domine. Ya, bon m gen enpresyon l kite zòn nan but so. Kite zòn. Men ou konn w ap peye l, kite l pa kite l w ap peye sa w fè a. Men m pa ta vle zanmi m nan k fè w peye l sèl sa. Le ou la fason L apostòf w ap peye sa w fè. Wi, w ap peye l. Sèl sa m pa ta swete zanmi m nan sèlman, men w ap peye l. M te mèt e pa li menm yon lòt ap fè w peye sa w fè. Wi sista m jan m di w la m gen mal lakay li. M gen mal lakay li. Apre sa menm, di m non, kòman manmi ye? Li pa pli mal non. E papa m? Bon, jan m te di w, m te di w sa deja. Misye fache avè l, li ka nan kay la, m te di w sa deja. Se sa k fè mwen ka timid. Bon, lè l vin tande mwen, m ka timid menm, sa ka ba l pi kalm pito. Ebyen fò w chache rankontre avè l. M gen pou m fè sa nan semèn yo, paske fò m ba l nouvèl la tou, paske m poko di man ke mwen m a Kati, ni papa m poko di yo anyen, sèlman m pa janm di Kati si m poko di paran m anyen. Men l vle deside mennen m ka manman l. Bon aprè l te mande m, m te di konsa m pa konnen. M byen fèt di sa paske m poko di l anyen. Si li pa mande m de sa yo tou non. Ou konnen nou zanmi lontan. Pou nou vin mennaj, bagay sa. Li pa mande m de sa yo. Ah ok. E m pral pale avèk mennaj mwen an tou wi. Pou l kòmanse bay ou, paske ou ka antrennen l nan sa w ap fè yo tou. Ou kapab, paske l te kòmanse ap pale m de byen de ou. M te kòmanse tonbe nan sa l ap di m yo. Men apre sa w fin fè zanmi m nan, woy, m wè se yon vakabon vre li ye. Wi sista, m pral ale wi pase m ap rive ankò. Wi m pral ale tou wi. M ale wi frè m. Ciao sista. Ciao. Hola, kòman w ye? E pa m pa wè nou. Nou la wi, nou byen. Ok, yon bagay m t ap di w wi. M konnen papa w se yon polisye li ye, m konnen li gen zam. E ou pa konn kote l met zam nan? Pou ta pran m pou ta prete m li? Non, m pa konnen kote l ye non. Ou pa konnen kote l ye? Pa gen zam lakay nou non. Pa gen? Non. Genyen, genyen, paske m te wè Kati te gen yon zam nan men l. Ou pa konn kote l mete l, ou pa konn Kati mete l tou? Non, m pa t wè li gen zam non, li pa di m anyen. Li pa t di w anyen? Non. Ah, paske l wè w timoun. Li pa vle met zam nan kote pou ta wè l. Ou ta chache anndan pou ta wè, ou ta mède boure pou ta wè si w ta wè zam nan non. Non, manman, lè m nan pyès a mwen, lè m nan pyès a hermana mwen an, m p ap ka antre pou sa. Ou pa vle al deboure bagay yo y ap bat ou? Wi. Epi m te tèlman bezwen zam sa. M pa vle al mande Katil pou m gen pwoblèm, e sa k fè m te jwenn avè w konnen ou se yon timoun. Sa vle di depi w te jwenn ou t ap mèt pran bon, ou pa t ap janm di si w pran bon, ou pa konprann? Enben kòm m wè se sou bagay ou ye w ap kouri nan lari a, epi ale non. Se sa m t ap di w wi. Pa bliye non, di Katil m t ap mande pou li tande. Di l m pa wè non. Dakò, ale non. Ciao. Sa e pa Gina? Gina? Gina! Apa m ap rele w ou met. Sa ou menm ankò? Kòman mwen menm ankò a? Kijan w ye? M la wi. Kijan w ap reponn mwen konsa Gina? M fè yon bagay ki mal? Ebyen kòman w ta vle pou m ta reponn ou? M pa byen reponn ou toujou? M di w mwen la, mwen jis la, mwen la. Ou te konn reponn mwen. M ap rele w depi talè Gina, Gina, ou pa menm okipe m men ou meprize m. M fò, e si m vle reponn ou m reponn ou wi. Ban m di w, ou konnen nou pa ka fache, zanmi nou. M rankontre moun nan wi. Ki moun? Moun ki te fè w sa l te fè w lan. M blame l, ou mèt. Vakabon se ou rankontre l toujou? Al poko mouri, bon mwen m panse m panse l mouri deja wi mwen menm. An la toujou? Ou wè la toujou e aksyon e mwen k pou fè l. An la toujou, aksyon e mwen k pou fè l. Monchè m blame misye, m pale avè l nan santiman m. Se sur ke l ap konprann mwen. L ap konprann ou? Kisa? Sa l ap pran nan kisa l ap pran nan? De sa l te fè w lan. Li fè l santi ke l pa bon. M pale avè l. Ou pale avè l? Tankou jan w ap pale avè m nan, kisa w vle m fè la? Ou di w pale avè l. Kalme, a vle di kalme w, ou te gentan t ap fè tèt cho, bagay ou pral vanje de li. Pou w pran pasyans pou w pa fè bagay sa paske m gentan. Pa vanje de li? Ou wè lè m di w pa avè m, lè m di w kont mwen, ou kont mwen vre. M pa kont ou. Ou kont mwen vre. Okontrè, m pa kont ou. Bon, ou di m pa vanje de li, sa w vle di m? Sa w vle di m pou m fè la? M wè l kòmanse dous, sa vle di li sanble se yon moun apre sa m fin di l fòk l al pran konsyans. Lè l pran konsyans la, kisa l pral fè pou li? Mwen menm kisa m pral, m pral manje konsyans lan? Èske manje m pral manje? Se vre erè a gentan fèt men nou pa pral avèk sa pi lwen. M gentan pale a misye, m blame l, m menm di l vagabon menm. Ou blame l, ou di l vagabon. Sa sa pral itil mwen lè w di vagabon an? Sa sa pral itil mwen? Kisa sa pral fè pou mwen? Tandiske tout moun sou katye a fin konnen sa k fèt la wi. Tout moun fin konnen, kounye a w ap vin di m konsa pou m tann, pou m pran pasyans. Ki pasyans m pral pran la? E nan sans sa m wè m te ka ede w. Kilè pasyans sa li pral bout la? Oh oh! E nan sans sa m wè m te ka ede w epi m fè premye pa m nan. Bagay sa ou fè m lan li pa itil mwen anyen. Li p ap itil mwen anyen. Afè w ap di m pran pasyans la li p ap itil mwen anyen. Gwo bagay ou di m lan li p ap itil mwen anyen. Anyen li p ap itil mwen. Anyen li p ap itil mwen. Se tan m m ap pèdi la. Imajine w pou w wè tout zanmi m yo, tout vin konnen bagay la, tout fanmi m yo, tout vin konnen bagay la, kòman m pral santi m, kòman m pral santi m devan yo? Se elimine misye m fini wi. On fwa m fè l wi. M pa dakò. Bonswa. Hein, nou konnen. E fi nou ye. N ap diskite ti pawòl fi nou. Hey! Ou pwopoze ou pa konn sa k pase a? Ou pwopoze ou pa konn kounye a kòman nou ye? E nou menm menm kolòn nan, kòman nou ye? Kòman m ta fè konnen sa n ap pale? M parèt, m wè w kanpe avèk mennaj mwen, mwen oblije se m di kòman nou ye, bon m pa konnen. Si w pa di m, kòman m fè konnen? Apresa Medjina, m bezwen w wi. Ou bezwen m? Ok, pa gen pwoblèm. E ou pa janm gade sa. Bon, cheri, m ap fè sa pita. Ok, pa gen pwoblèm. Si w fè l pita, gen swivi m sipoze ale. Ebyen ok, m ap tann ou. Kòm ou di w bezwen m, m ap kite. Ok chouchou. Pita m ap pral pou pa vòlò. Eh, eh, poze. Bon sa li pa sa, kisa la? Sa pa pèsonèl. M pa tèlman, li pa yon bagay ki grav non. Sa k fè sa? Poukisa ou di w bezwen m non? Bon, bezwen m di w bezwen nan, m te ka remèsye w pou m di w mèsi pou gwo sipò w. Akò? Pitit gason m nan, kisa m tande w pran la? Nan kisa w pran la pitit mwen? Jan w te bon ti gason lontan? An an, a pa vin pèdi an? An an, a w pa reponn mwen pitit mwen. Nan kisa w pran la? Nan kisa w pran la? Sa m tande la pitit mwen, èske se vre? Sa m tande èske e vre pitit mwen? Wi, m remèsye w anpil paske jounen jodi an si w wè m ka Arcati, se gras a ou avèk ma sister. Ok. Mwen te fè papa fatige w de sa, dakò? Non, m sipoze remèsye w paske jou w te di m pou m al jwenn Katia, m pa t fè tèt di. Imedyatman m te trouve sistèm, ou te abiy mwen pou mwen, so m rele plak mwen, m ale. Se enpòtan. Kòm kounye a ou gen fi a. Ou santi w alèz kounye a? Ou santi w fyè de tèt ou oubyen? M pa te fyè de tèt ankò non. M te gen pou m te tiye tèt mwen si l pa te nan avè m. Men domaj. Kòm li gentan fèt. Kounye a nou vin de pichon. Ebyen ok, m ta swete jan w ap fè lwanj la, m ta swete w ta rete konsa, w ta kenbe konsa jan nou konekte a, kòm m wè nou byen, nou byen alèz, nou byen konekte. Sa ki konekte dèyè. Ok, m kontan sa. Si w te konn istwa Adan ak Èv nan jaden Edenn nan, ou plis ke sa. Ou konprann? Se enpòtan sa. E m renmen l, m renmen l. Rete konsa. Lè maryaj la pa bliye pou nou ta pou nou envite m. Bon, m panse li se zanmi w, e m vin arive zanmi w tou. Se tout bagay t ap fèt w ap okouran. Ebyen ok, m kontan sa. An palan de sa, ou panse ou pa tande anyen de zanmi w nan zanmi mafya w la? Lè m fèk vini an, ou di m yon bidou bidou, si w pa di m kòman m ap fè konnen? M pa janm wè Ou pa konnen yon bagay, yon bagay ki tèlman, yon bagay ki tèlman ap sikile sou katye an ke zanmi w lan li fè kadejak sou mwen. Kadejak sou ou. Monchè, m ap ba l manti, paske misye pa moun konsa non. Misye pa moun konsa? Se li sèlman zanmi, li pa moun konsa. Si w fè yon bagay, mwen m ba w kou, m pa kwè l. M pa fin kwè bagay konsa. Oh oh, ban m di w. Pandan m sot lakay la, m gen yon bagay m pral achte. Epi gen yon ti kote, gen kay wi, men gen plis espas ki vid, moun prèske pa sikile la. Misye kwaze avè m, li kanpe machin li, pandan m ap vini, m wè moun nan kanpe. Mwen m ap pase byen deside, lè m gade m wè sa l fè, zam li rale sou mwen wi. Kote Jonathan sa? M pa konnen, yon vòlè l ye! Yon vòlè, kèk polisye l sot tire, li touye, epi l pran zam nan. Atansyon. Depi mwen menm tou piti a misye nou te ansanm. Misye pa konn bagay yo rele zam sa. Se yon nèg tou, si w wè l fè yon bagay, e pa espre l fè. Poko, e pa espre l fè? Ay, paske se zanmi w ki fè w ap defann li? Di m non, di m byen pou m konnen. Nou leve ansanm. Si se menm kolonn mafya yo nou ye, pou m al fè zanmi m nan kraze w kite sa, ou konnen depi m pran tèt li, l ap kite sa. Non. Paske m konnen wè, wè, m sezi, mwen m sezi pou misye wi, m sezi pou li wi. Ban m di w yon bagay. Anben, nan sans sa w pale avè m nan, se sa w pa pale avèk mennaj mwen lan? Paske m wè, paske m wè l sal yo pa reponn. Wi, e sou sa. L ap defann li paske li vin fè pati de ou menm l ap defann li. Se pa defann l ap defann li. Li mete w nan bon chemen an. Nan bon chemen. Bon m di w ap touye l. Oh oh. Touye ladann tou. An m potko di w sa. M poko di w si m t ap tire l. Mwen nan kisa w pran la? Hein? Tout sa k fèt la, e pa mwen menm ak 100 fwa m ki fè l. E pa sa m te vle fè. Men se konsa bagay la pase, bon, m vrèman regrèt e m dezole. M pa wè sa pou m fè nan ka sa la. Caruso, pa gen le chwa. Nan ka sa, kisa w deside fè? Bon, kite zòn nan pa pi mal. Non. Kite zòn nan e pa li solisyon an. Se pa li solisyon an. M pa gen le chwa. Non. Se ale jwenn avèk ti dam nan. Chita pale avè l, epi tou w ap antann ou avè l, w ap tande sa l ap di. Èske l ap konprann mwen? Wi, l ap konprann ou. Pale avè l, eseye pale avè l. Kite zòn nan e pa solisyon an sa. Se pale avè l avan. Pa gen anyen ki pa gen solisyon. Sa k pi rèd lan, paske tout zòn nan nèt gentan konn koze a, m pa wè sa pou m fè. Nan, ou ka rezoud, nan, ou ka rezoud li. Ale jwenn li, pale avè li, epi tou w ap tande sa l. Kòm te di w ap tire l. Gad kòman w byen bèl nan lari a. Ou pral rale yon zam sou yon moun menm jan avè w, ou pral tire l. Sa pap janm, pap, pa bon, pa bon, pa bon, pa bon. Li pa bon? Non. Tankou li menm menm, lè l te kwaze avè m nan, lè l te fè sa l te fè a. Li pa t fre nan lari a? Ban m di w yon bagay. Li te fre nan lari a, men pou sa w pa chèche yon antant avè l? Antant ak kiyès? Antant! A kiyès m al antann mwen? Chèche, lè l chèche yon antant, paske. Avèk kadejakè sa ou vle m al antann mwen? Tande m. M pito pale, ou ka tande m. Chèche yon antant avè l. M panse l ap antann nou epi n ap vin arive fè sa pou n te fè. Se demann, se pou l peye w, pou l peye w pou sa. Pou l peye m! Pou n pita sa. Tire moun nan pa. Wè, ban m di w bagay. Wè, ou wè ou kòmanse gate sanm. Ou wè jan m t ap souri talè a, ou kòmanse gate sanm. Imajine w pran w ap di m pou m pa tire l. M ap toujou pou sa m ap fè la. Ou wè si m kwaze avè w nou toude a, ou p ap epanye. Si m kwaze avè w nou toude a, ou p ap epanye, w ap pase tou. Ou pa panse si w tire l. Sa l ap di. W ap tande sa l ap di. Si li pa koute w, mennen l ban mwen. Mennen l ban mwen pou nou pale a nou twa. Li deja pa fè m tande m menm. M p ap ka mennen l ba ou. Okontrè, se ou k pou ta chache jwenn avè l. Pale avè l pou mwen, pase nan zòn nan ou se yon moun ki respectueuse, paske tout moun pale de ou, ou pa janm nan afè moun. Men m gen enpresyon, si se ou menm ki sa chache jwenn avè l, l ap pi mye toujou. Paske m p ap ka pale avè l pou m di l pou l vin kote w. Ou konprann? Se sa k pwoblèm nan. M konprann. Ebyen m ap chache jwenn li. M ap chache jwenn li e m panse l ap koute m. M ap pale avè l, l ap koute m. Mèsi anpil, M ap chache jwenn li. M p ap ba w manti, men se ou menm sèlman ki kanpe avè m nan tout sa k pase a. Menm lè m santi m poukò m, men m jwenn yon moun kanmenm k ap ban m konsèy, k ap ban m fòs toujou. M ap jwenn li. N ap jwenn. N ap pote yon solisyon pou sa, tande. Ou pa bezwen kite zòn nan. Li t ap bon anpil. N ap pote yon solisyon. Mèsi davans. Ebyen oke. Ebyen m kite w wi. Ebyen pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil. Oke, n ap pale tande. Pa kite zòn nan non. Dakò cheri. M ap repons ou. Wi cheri. M ap repons ou. Dakò. Dakò. Dakò ou menm tou cheri. Dakò. Ou kòmanse gate sanm wi la. Oh, e vre m gate sanw? Bon m di w yon bagay. Si w al dèyè tire l ou pase tout tan w nan prizon w ap mouri. ou menm a fanm ou endesan anpil. E sa papa. Ale ale, w ap mouri mal. Chèche tire revanj. Gade kaka mesye. Si! Fanm mwen rad kò wi. Pou m di veye kò l avèk fanm sa. Lè m wè figi l la sanble bon sa. Atansyon w pa kwaze a madanm nan. Manman. Di m non pitit fi m. Blackson gen pou l vin la wi. Ah ou te byen avèk Blackson toujou? Wi. M t ap kontan. Kote Blackson? Alo? Oh, ou gentan devan? Ebyen oke, m ap vin ouvri pou ou. M pral ouvri pou Blackson manman gentan vini. Ben ok chérie. Bonswa. Bonswa manmi. Bonswa bébé. Kòman ou ye? Ou anfòm? Wi nou anfòm. Mesye m pa janm wè w non. Nou gen lontan wi nou pa wè. Bon, ou konnen, nou gen lontan nou pa wè vre wi. Humm konnen e byen ou pa byen ak Katie ankò wi. Bon, nou pa gen ak Katie non men nou pale nan telefòn. Ou konn ke m te aprann kite kay kote m te ye an. Wi nan te mouda. Wi, alò m se la nou ye bon, nou rive pase la. Nan, m byen kontan. Aprè sa tout bagay nèt anfòm? Tout bagay anfòm avèk Jezi. Li bò kote. Manmi, m toujou mande Katie pou ou wi. Li pa di w sa? Non, Katie pa di m sa. Vre cheri? E vre cheri. Depi kilè? Man, m te gen pou m te di w sa wi. Men kisa w t ap di m la? M ta renmen konnen. Mwen ma Blackson, nou. Katie pa di m sa non. E vre cheri? Cheri? M pa konprann non Katie. Ma, m te gen yon bagay pou m di w wi. Mwen menm a Blackson, nou renmen. Epi e kounye a w ap di m sa? Humm. Ou konnen bagay sa yo pa gen jwèt ladan. Di m non Blackson, ou pa gen lòt mennaj? Bon, manmi m konnen. Pou respè m gen pou ou, ni kay lan, m panse si m te gen mennaj, m pa t ap janm mande Katie grenn. Humm. M pa fin konfye nèt non nan gason ayisyen. M pa tèlman rete non devan la rete ou konprann e m pap tèlman parèt tout tèt mwen paske posib ta deyò a bò la. Pa kite l konnen si m la tande m. Premye mennaj yo a yo kite l pou yal pran l. Manmi epi mwen renmen Katie m panse Katie renmen m tou. Bonne chance. M ta renmen pou nou ta kenbe la. Map kenbe la jiskaske nou panse mwen. Ben ok pitit gason. Mèsi M kite nou pou nou prale. Dakò mèsi. Dakò. Cheri, ou pa janm di manman sa? Non cheri m pa t di non. Oh, poukisa? M potko jwenn opòtinite. Ou tande sa manman di? M tande. M pa ta vle pou nou fè lwen. Pou amitye nou, menm jan nou se zanmi, pou amitye a toujou rete. Dakò? Pale de sa menm chè. Kote Love? Ah, Love, li la wi. Mèt chaje m toujou, l ka fè m wè l. Love! Love! On zanmi k bezwen w. Bonswa. M byen wi. Ou ka chita? Wi. Kati, Love, ou bèl. Kòm toujou. Sa cheri, mwen kwè m p ap janm ret toujou twò bèl. Tou. Mèsi. Mwen te la. Ou pa t ka di yo. Ou sipoze evite. Paske gen defwa manmi an ka tande li ka voye malad. Love, m te kontan wè w wi. Wi. Gen yon lòt fwa n a pale oubyen n ap wè. Wi. Dakò? Ale. Yeah. Cheri. Ou anfòm? Wi. Ou santi w alèz konsa? Wi. Dakò. A kilè w prale la? W ap ret avè m toujou? Bon, talè konsa, m pral nan fè yon ti tan toujou. Ok. Byen sonje w. Mwen menm tou paske m santi m alèz bò kote w. Ou pa fè manman m wont non. Non. M pa kwè nan moun. M sonje depi wè m di yon moun wi, se wi. Ou wè m pa t pou di l sa m te vle si. Mèsi. Dakò. Pwomèt mwen ke w p ap janm twonpe m ni kite m. Bonswa sista. Bonswa. Kòman ou ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm. Sa w regle menm pitit? Mwen la wi. M tande bagay yo wi cheri. E vre? M tande aksyon yo. Kòman w santi w? M tande sa tou. M tande. Kòman w santi w? Epi yo konnen. Ou konn jan bagay yo ye. W al lopital? M ale wi. Ou fè lavaj? Aprè sa, sa w fè menm? M pa fè anyen non. M ap swiv. M ap gade m wè kòman m te ka jere bagay yo. Ou konn jan sitiyasyon an konplike nan men m. Sa paran di nou sa? M ap met pye m deyò. Sa paran w di nou sa menm? Ebyen, yo tout la y ap gade, m di konsa sa p ap ret konsa, yo mande m pou m. Sa w deside fè nan ka sa? Vanje de li. M pa gen anyen, m p ap pran pyès konsèy nan men pyès moun. Sèlman sa k nan memwa m nan pa gen moun k ap ka retire l. Ban m di w sista cheri, ou pa ta renmen pataje sa k nan memwa w la avè m? Wi, si le fo, m pa gen pwoblèm non pou m di w. M ta renmen konn sa k nan memwa w. Wè, ban m di w. Sa misye fè a, m pa ka pa, m ap ba w yon ti kal tou piti, m ap ba w l an gwo. Se yon moun m te toujou wè souvan, men m apresye l nan yon sans. Kounye a la, m te jwenn li chita sou yon plas avèk yon zanmi l, m pa konnen kisa l ye pou li. Sa l ye pou li tou. Epi, m ale kote yo, m di l konsa, kòmsi m te anvi pou m te pataje yon bagay ansanm avè l. Depi m di w sa, ou ka gentan konprann. M konprann, m konprann. Kounye a la, m di l sa, li pwopòz li pa pale kreyòl. Tout lè m ap pale, li pa pale kreyòl. Ou konnen jènjan. O, o, li pa pale kreyòl. Kou m prale, kounye a l vin ap pèsiste m pou m ba li. Kounye a m vin pa aksepte paske m wè sa s on wont li ye. Li fè m wont devan zanmi m nan. O, o, li kwaze avè m pandan m pral achte yon bagay. Men kòmsi nan yon ti espas, prèske pa gen kay la. Zam wi l rale sou mwen. Li di m avanse, lè fini li pòte m nan yon vye machin kareman ou konnen an. Nan yon lari. Sa k fè m ale poutèt nan lari a wi, m pa gen pwoblèm. Ou wè si e te yon bagay nou te planifye, nou te fè l, nou te gen yon konsantman, nou te konsantre nou, nou fè l antre nou, sa pa t ap ban m pwoblèm. E sa l fè a? Ou wè misye? M ap tire misye kanmenm. Ban m di w cheri, ak kò sa w tande an ti pitit mwen, se yon bon timoun wi l ye. Bon timoun? Se yon bon timoun wi. Ah, bon timoun. Lè m tande aksyon sa. Ok, ban m di w yon bagay. Si w te panse, si w panse e te yon bon timoun li te ye, li t ap fè yon bagay konsa? Lè m tande aksyon sa pitit mwen, m sitèlman sezi, m di e pa ak kò sa m konnen an non. M p ap ba w manti, wè chak yon moun pale m de misye, m santi m ta nèk mache m pran misye. Ou konn jan moun yo konn fè l la, yo nèk yo eseye. Sista, non. M koupe gagann li. Non, non, non. Wè le mal, le mal pa aji pa le mal. Wè le mal, non. Wè lè yon moun fè w mal, wè lè yon moun pa fè l mal. Paske nan moman ou pa konn kisa k t ap travèse l. Ak kò, se yon timoun ki leve nan katye a, m konnen l fen byen depi tou piti. Nan moman ou pa konn kisa k rive l, kisa k antre nan tèt li. Ou wè Satan? Satan se yon bèt ki sitèlman frekan. Wi, m konnen gen yon pakèt moun ki pran sa. Yo pran pòz yo di se Satan k ap itilize yo manti. Gen ki gen pwòp konesans yo sou yo. Ou wè mouche sa, m p ap ba w manti, li te gen konesans sou li. Non, non, non. E pa t konsa m konnen. Epi, li pran pòz li sipliye, vin jwenn mwen. Epi l ap rele m a jantiyès. Lè l ap rele m a jantiyès, fò ta di yon moun serye. Ban m di w cheri, ban m di w pitit fi. Ou wè, panse mal sa w gen pou w fè a, li p ap bon cheri. Ou wè lè w fin fè l, tande ban m di w, ou wè lè w fin touye l, ou fin tire l, enben tout sa l te konn fè, si l te konn fè yon lòt bagay ki mal, fado a ap vin sou do w. Paske se ou ki etèn souf li. Genlè fado sa deja vin sou do m, m pa ba w manti. Non cheri, M pa gen ide pou m chanje menm pou mouche sa. Ban m di w bagay, ban m di w bagay. Poukisa l pa t pale avè m? Poukisa l pa t vin pale avè m pou nou te konkli sa nou di l nou te genyen an? Men sa, men konsèy m ap ba ou. E sa mwen k ta pi bon pou ou. W ap chèche jwenn li, nou pale, nou antann nou, nou diskite, epitou, li menm avè w ki konnen kòman n ap jere sa. Paske wè sa l fè w la, menm si tout moun nan zòn nan te gentan konnen, wè sa l fè w la, nou ka, ou ka, ou ka bagay li, paske pa mouri mouri, pa mouri mouri nou la, nou vivan. Wi nou vivan, sa k pou di w demen e pa ou k pral nan kay avè l, pral met bag nan dwèt ou, marye avè w, Kadejakè sa, l ap fè yon lòt moun sa. Non, li p ap fè l. L ap fè yon lòt moun sa. Li p ap fè l ankò. Bon m di w, ou wè m pa eksite sou paske m konnen w depi lontan. Paske m konnen w depi lontan, m konn kiyès ou ye. Ou wè w ap pale avè m, m pale avè w. Ou wè m pa fè pyès malelve. Tankou lè yon moun vin sou sijè sa ansanm avè m, m toujou dèyè fè djòl a moun nan paske m p ap ba w manti, m toujou santi sa l te fè a toujou nan mwen menm. Sa k ta di sa mesye, men mwen menm ki panse ke manman m ta pral pale di ansanm avèk mwen, epi manman m frape. Manman m annik asepte wi, m pa t panse yon bagay konsa non. Manman m asepte renmen an konsa de fasil. Gen lòt moun prèske rive wi, m pa konn non. Antoulèka, Blackson renmen m, m renmen l e anplis nou zanmi lontan. Sa pa tèlman yon mal tou, m byen kontan okontrè li manman m asepte, jan m wè a p ap gen barikad antre nou. M panse tout bagay prale byen. E sa ki enpòtan. Antoulèka m byen sonje l la wi. Wi, m gentan sonje l. Ou pa menm konnen si mouche sa pa gon sida nan fif li, kareman li pa menm pwoteje l menm nan non. Li annikman rale afè l nan lari a kareman. Ou menm ou panse m t ap janm ka kanpe pou m ap gad bagay sa? Sista pou m di w cheri, wè si l te malad, ou al fè, ou al lopital, yo fè lavaj pou ou, yo ba w medikaman. Te kwè w t ap konnen, yo fè egzamen pou ou, te kwè w t ap di w cheri. Èske w pa al lopital, yo pa fè lavaj pou ou? Franchman m pa satisfè. Se tiye a w wè. Anpil. Mwen menm non, li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou, tiye a pa bon. Lè yon moun fè w mal, moun di w sa met nan tèt ou, lè yon moun fè w mal ou pa fè l mal. Tiye a p ap bon pou ou. Se an. Sèlman m pa ta swete Blackson sou blòf. M konnen l lontan tou, nou zanmi lontan, m pa, li pa yon moun ki blofè, li pa jan de moun sa. M panse l ap rann mwen erez chak jou. Bon m ale non, m byen anvi wè l. Lè m rive m a rele l, m konn pòt pòt li. Pran pou m satisfè ak sa l pa fè a, e zòrèy m m ta koupe wi. Non cheri, te kòm di w non. Zòrèy la pa bon, ou pa ka fè l mal. Se antann pou antann nou avè l, nou chita nou pale, nou dyaloge, nou konnen sa k ap fèt lan. Hein, lè w koupe zòrèy la, se yon mal ou fè l ankò wi. Kounye a w ap mete l yon sikatris, l ap fè vi la sikatris lan, li pa bon. Se antann. Mwen m pa vle mal la menm mwen menm. Pa nan mal la menm. Se antann pou antann nou, antann. Antann pou antann nou. Tande sista, mwen men sa m bezwen. M bezwen antann, m pa bezwen tiye, m pa bezwen kite zòd, m pa bezwen bagay sa. Se antann, m pa nan divizyon. Se lapè, lanmou. Paske si Bondye t ap gade sa nou fè l wi, ou ta, nou t ap viv? Nou pa t ap viv non cheri. Pitit mwen, chache antann avèk eleman, pale avè li, li menm l ap mande w eskiz, ou menm tou w ap konprann li epi tou w ap bliye tout bagay. Tande pitit fi m, mwen men sa m, mwen men sa m bezwen. Enben ok, enben. Ann ale non, mwen reyisi m ap fè, m pa konnen. Enben ou pwomèt mwen, ou pral chache jwenn avè l, w ap pale avè l? Wi, pou di m, pa di m, mhm. Anben ok, m ap fè sa. Anben ok, cheri. Anben n ap kontinye wout la ansanm? Dakò, cheri. Men misye raz, misye raz. Antouka, mwen menm, mwen. Shit. Mesye nou makaka ti ansanm. Vrèman pè man. Vrèman. Tonè se bon ti. Reponn vit konsa wi. Bon, li konnen lontan m se zanmi Kati. Konsa lè manman Kati di sa kè m fè faw! M antre nan paradi. Anfen, m pa ta swete Kati ta vrèman konfyans nan mwen men nan tout m sou. Tonbe la. Bon, m pale avè li, jan l pale avè m nan genlè l ap chèche wè w pou l antann ou. Ah, li ta bon paske mwen menm tout ide m te kite zòn nan wi. Ebyen tout ide m e pou l te touye w wi. Damn, m te gentan di patnè m nan sa wi man. M pale avè l, li di m pa gen plis zanmi ki pale avè l, e sèl mwen l tande, l ap chache wè w epi tou n ap antann nou. Ebyen n ale, n ale. N ale, n ale. Paske si l deside mennen m ka manman l, paske l vle vle avè m. Mwen, tèt chaje. M pa konnen kòman li ye la. M rele l m pa reponn. Li kapab dòmi tou, li pa panse avè m. Soti m tanzantan wè l rete, m ta swete l bò kote l chak jou. Oh, m ta bò kote l la tou, m t ap santi m alèz. Sa va, m gen yon devwa bèl. Dakò wi men. Dakò men. Fòk mwen la se pou m gen yon gwo bagay m esplike misye. Sa l ap fè la? Sa pa m pa nan lari non men. Yeah. So m ap tann nou anlè a, menm kote anlè a. Yeah, fò nou diskite sa m te di w lan men, paske bagay yo vrèman konplike men. Non, lè w vini n a pale men, lè w vini n a pale. Paske gen de bagay ou pa ka pale nan telefòn menn, so mwen pa gen kontwòl non men. Ok, men m ap tann nou menm ti plas anlè a. Yeah. Bye. Hey love, kòman w ye? Ou anfòm? Ou anfòm? Ok. Mwen wè sa w te mande m nan wi. E vre? Wi. Mwen wè sa w te mande m nan. Fò w ban mwen kòb pou m ka ba l zam nan. Li ye, m panse l ap vin avè l, li p ap ban m manti. M pa gen pwoblèm. M ap tann li. Paske m gen kòb mwen deyò. Fò m jwenn zam nan kounya la, m ap tann. Oh love, yon nèg m ap tann e la ou vin a zam nan kote l? Oh oh! Tèt chaje. Epi sa w fè ou prale? Ah wi. Epi ale non. Al manje, al manje. Akò a nou de. Love te di l ap vin avè l, li vin avè l vre? Hum. Ok. Ba w manti w ap jwenn avè l. Kounye a zam mwen nan men m, tout moun ap rele m, y ap di m sesi sela, y ap ban m konsèy. Ok. Mwen fè wout mwen tande paske m gentan jwenn zam. Shit man, tan 7 rat kò la pa janm vini man. Si m al lakay mwen m chanje rad m tounen. Shit, m pa prete non papa. M pa prete non man. M la lontan man. W ap vin ankò frè? Kaka man. Chita non frè. Ou pa ka pase tout lè. Anben poutèt sa m ba w randevou la man. Paske m konnen. Lè w konnen. Pati an danje. Sa fèt la. Ban m poze men. Pou sa, pou konn sa m rele w la, Pou sa n te pale a, non di m non, ou jwenn moun nan? Kote sa menn? M wè li, m pa janm jwenn moun nan non menn. Shit, man. Sa vrèman konplike menn, li vrèman konplike anpil brother. Sa pou m fè menn? Bon, jan w te di m brother, kite pou kite isit la menn. Monchè, m gon zanmi m menn ki fè m jwenn yon ide. E li pa yon move moun non men m konnen l kèk tan but li nan zòn nan ansanm avè m e li eseye jwenn avèk moun nan ke aksyon ki te pase an ou konprann e li pale avè l l ap bay men bon menm lè li pale avè l li jwenn kòmanse jwenn bon ti repons nan yon sans men m poko janm fin fye ou konprann non m jis pa ka mete tèt mwen deyò konsa m jis ap rete anndan kote pou moun pa tèlman gen kontwòl mwen ou konprann non. Men m gen enpresyon sa ka pase. Ou konprann, m ka pa kite zòn nan pase lakay mwen, al nan yon lòt zòn, moun pral fè dout sou mwen. Ou konprann? Pral fè dout, sa m pral santi m pral mal viv tou, ou konprann? Men m plis asantye m sou sa zanmi an ap fè pou mwen an, nan sa l ap ede m nan. L ap dyaloge avèk ti dam nan, but m wè kòman sa ka fini, ou konprann? Pou jan manzè te wè m bòdè menn, lè mwen avèk mennaj mwen menn, so jan manzè pale bòdè menn, pa gen okenn moun ap. Bonswa love. Kòman w ye? M byen wi. La m pa janm wè w. E manman m pa vle m sòti nan lari an. An epa m pa janm wè Kati ye. Kòman Kati ye? Kati la, li lakay. An ok, kòman lekòl la ye? Li byen wi. La m pa wè w sou machin ou an jodi a. E m mete machin nan nan lakay la. An ok, byen m prale. Okenn moun ap tande non men. Petèt li ka vle rankontre avè w epi sa w li bay, l ap bay moun dyalòg men. Li gen presyon li pa ka, li pa vle tande w, li ka panse w te konn sa k fèt lan epi w pou ryen. Ou konprann? Men moun ki al kote l lan, moun ki al kote l lan m p ap ba w manti se yon moun ki pa janm nan afè moun nan zòn nan. But m gen presyon li ka tande l, l ap tande l. L ap tande l paske zanmi m nan di byen, li pale avè l byen. Bon kòmansman l te wo men kòmanse apre ti dyalòg yo l kòmanse bese. Ou konprann? M gen presyon. Men m pa kouri lage kò m kòmsi yon konfyans non. Men m la tou piti tou piti. M ap toujou jwenn a zanmi m nan pou l mete, pou nou plis akselere sou dosye a. Paske zòn nan, kite zòn nan pa fin bon pou mwen menm. Lè yo fè kò nan yon zòn, yo pa konn ki tip de moun yo pral fè kout dwèt. Sètènman. Bagay menm, yo pral panse kèk moun ki fè zak nan peyi, nan zòn yo, yo vin nan lòt zòn. Men m pa kache di w mwen bòdò. M toujou sa menm, menm salye mennaj mwen sa li pa reponn. Paske pou jan m konn moun sa te zanmi, akoz de li menm m vin gen mennaj mwen. Li pa salye l menm. Akoz se wè l pa tande, li menm ki fè w pa t tire w. Monchè, men ou wè sa k ap pase, ou wè manzè k ap pase. M santi m vrèman dezole menn pou sa k pase a menn m pa wè sa m ka fè ankò menn. Kòm tout sa k fèt li gentan fèt nèt. Oh nan ti tan m pa wè la gentan vin bwè bèl la wi. Gracias. Oh lè sa w nan lari a pou kont ou kote w sot la? E m t al gade yon bagay, m pa jwenn li. Li ta wi, m ta prale wi. Ebyen fè vit ale non paske li prèske fè nwa wi, m ale wi. Cheri, ou pa ta chache jwenn eleman an? Non, m pa t fè sa non. Oh, sista, m pale avè w, ou ban m bon espwa, ou di m ou prale, epi ou pa ale. M p ap ba w manti, m pa t gen le kouraj pou m te ka gade yon espès konsa. M p ap ba w manti, m te vrèman santi m dezole. Chak pou m chèche wè avè l, m santi m gon hèn nan kè m. Se pa fòt. Li fèt nèt men sa w pa konnen tou kòm li di l ap pale avè l so tann pou wè repons l ap ba ou Li pale avè m, li te di m ba ya m p ap tèlman pran lari kòmsi pou moun pa tèlman wè m nan yon sans, ou konprann. Ya, aprè sa wè m te yè m rele w bagay sa men m al lakay m tounen chita la m pa janm jwenn ou anyen. Bagay yo anpil wi menn, bon m gen presyon la menn fò m al ka zanmi an, m ap tann li fè yon ti fè nwa. Sètènman ou pa ka mache je klè non papa. Ey vagabond seye mete bal nan mouda w. Monchè ou konnen li. Rase le kouraj bon. M pa wè anyen m te ka di nan ka sa ankò. Men yon sèl bagay senp, pa gen mal pou fè pou pa peye. De menm pou li, li fè mal la, l ap peye l. Men si w met nan tèt ou ou pral fè m mal la tou w ap peye. Pa rantre nan tèt ou non sè m. M konn sa w di a wi. Men, imajine w pou w wè si w te nan plas mwen. Kòman w t ap santi w? Pou yon moun fin fè yon aksyon konsa, lè fini se ou menm ki pral chèche wè avè l. Kòman m pral chèche wè avè l la? Se pa fòt mwen. M ta byen renmen pou m ta padone l, men, ay. M di w sa ankò, m di w sa ankò, pa al antrave tèt ou. Lè w panse w pral chache yon solisyon avèk yon bagay ki rive w, epi w ka wè se antrave ou antrave, se angrave ou angrave plis. Le mal pa aji pa le mal. Moun nan fè w mal, ou fè l byen. Tande sa m di w, lè fini tou, si w pa jwenn konsèy, ou jwenn konsèy. E m met nan tèt mwen pa sèl mwen ki ba w konsèy, gen lòt moun ki ba w konsèy. Omwen si w pa t jwenn konsèy, ou te ka rete konsa, bagay w ap domine. Men depi w jwenn konsèy, ou analize konsèy yo, balanse konsèy yo pou w wè kisa k bon pou ou, si se mal la pou fè oubyen si se konsèy la. E m toujou tande yo di, gon moun di, lè yon moun ba w yon konsèy, ou gade si l bon pou ou a si l pa bon pou ou. E si moun nan ba w konsèy la, l pap ba w move konsèy. Li pap ba w move konsèy. Nan ka sa w ye a la, pa gon moun ki ka ba w move konsèy. E mwen m granmoun, la konn di moun yo m sot lakay mwen, m deplase, m vin pale avè w, ou di bon, ou pa santi ou menm ki ka rankontre avè l pou bagay. Bagay sa m ka di nan ka sa. Wi, jan w di l la, paske m gen yon zanmi, meyè, meyè, meyè zanmi. Li toujou ap pale m pou m padone misye, men m pa konn kòman m pral fè sa. Chak sa vin nan tèt mwen pou m ta padone l, m santi m pa kapab. Ou pa eseye tou mande Bondye? Mande Bondye on, ou ka di Bondye bon ede m nan ka sa. Li pa moun pou sa tou non. Li pa moun pou sa men ou konnen. Bouje mwen la mache a di la. Ou konnen sa pase li fè l mal men mwen menm tou sa blese m. Ou konprann? Aksyon an fin fèt li blese m. Non monchè. Ou konprann men. Ann fè yon ti dyalòg, ann kite sa. Ou pa santi w anfòm? Ya moun nan pwoblèm men misye yo. Ou pa fin bon non papa. Pa fè stil sa monchè, ou tap fè monchè, m pat la, ou te ka di m mwen. Nan papa, kite sa, nou kite dosye sa men. Nou kite sa papa. Yo, an bon n al non papa. Kite sa m te vle, n ap fè yon ti swit aprè sa pou n lage men. Yo, m ap tann li pita la kou fè nwa. Fè swit monchè. Pou m ka tou tcheke. Fè swit monchè, mwen avè m la, manzè pa ka fè anyen non. A ou menm kòy. Nan ka sa, m nan yon pozisyon m pa konn sa pou m fè, ede m nan ka sa, ban m yon limyè, li kapab, li kapab. Li kapab. E m pa ta renmen mal la pou ou. M pa ta renmen mal la pou ou, sista. Ebyen oke. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen oke pitit fi. M ap jere bagay yo. Ebyen oke, m ta swete sa, m ta kontan sa. Ebyen, m rete kanpe la, m gen yon moun m te anvi ret tann, men m ap fè yon vye ti kanpe, si m pa wè l, m prale. Mwen m prale. M ap kite w tande pitit. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pòte w byen. Dakò sista, fè sa m di w la wi. Dakò sè m. Sa l di m yo? Yo ta anvi bon wi. Men. Fò m bay misye yon leson. M ba l yon leson kanmenm. M te mèt pa tiye l, men fò m ba l pote yon mak menm. Pou chak lè l gade mak sa, li ta sonje aksyon l te fè a. Bay kou bliye, pote mak sonje. Sa m fè la? Èske m ka ret la? Non, kòm m nan lari lontan, mwen ret la. Yo! Ode, sa k pase? Nou pral wè moun konsa menm. Bagay monchè, lè fini ak katye an paske chak jou fè chè sou fè chè. Misye vin pès. Tèt chaje. Sa w konn byen la menm? Fò m ka katye an. Pa bon menm. Ah monchè. Kisa sa w gen nan tèt ou? Monchè, pou zanmi m nan men, t al fè yon bagay men, m blese men. Okontrè la e li m ap tann la. Ou konnen se dosye bagay ki te pase. Sa va di la? Ou tande m ap rele w, w ap kouri ale. Sa vle di ou toujou ap evite m toujou? Sa k pase? Kijan w? M byen. E ou menm? Pa gen pwoblèm non. Sa k gen? Konnen non, gad kijan w ye. Ah, m ap gade. M wè w wè m w ap evite m paske m pa renmen. Nan kisa l ap toujou? Ou toujou gen pwoblèm avè m? Pa tèlman non. Men, trankil. M trankil. Ou wè m, poukisa w pa rele m, ou toujou ap koupe wout ban m pase. Ou pa fè anyen non. E wè sa kòman ye? Ou konnen m la, ou manke m. Byen fè, ou santi sa? Hay, ni mwen tou men, sof ke m t ap fè ti rezistans toujou, ou konn bagay yo deja. Rezistans? De menm bagay sa m konnen an? Wi, m te gen sa t ap. Ou ta pral panse te gen yon lòt bagay apre sa k te fin pase a? M panse nou pale, nou repale sou sa. E m pa wè m ka tounen sou dosye sa avè w ankò. Sèlman m kapab di w m ap tann pou m retwouve bon zanmi m nan. Ay. Wouy! Di m w panse si m pa t nan enterè m, m te ka pale konsa? M santi sa wi. Ebyen, men poukisa w toujou ap evite m, w pa vle pale avè m? Pandan ke se yon byen m ap chèche fè pou ou. M pa di l se yon mal, m pa di l se yon byen an menm tan paske ou konn jan bagay yo te ye, jan yo te pase. Men, bon, men jan yo te pase. Men ou menm sa k gen nan tèt ou an pa ansanm avèk mwen. M te konnen ou pa t ap avè m, men nan yon sans paske oparavan ou menm ou te dèyè fè l. M pa t pran plezi ladan l. Men sof ke ou menm, ou pa t yon viktim jan m viktim nan. Sa k te pase a, kòmsi se yon, se yon piblisite l te vle fè pase pou ou, men mwen menm, ou te wè sa l te fè a. M konnen sa l te fè a, men m di, an nou kite sa, an nou kite Bondye aji pou nou. M wè sa w di a wi. Men, ou kite m, m p ap tiye l non. Ou p ap tiye l? Wè, m te gentan konnen zanmi m nan t ap kite m. Sa vle di la, ou pa gen okenn rankin pou mwen, se pa vre? Pa gen rankin. Kòman sa pa gen rankin pou li? On moun ta vin fè yon bagay konsa, ou pa t ap gen rankin pou li nan kè w menm? Ok, sa k pi enpòtan se ke w p ap tiye l, ou pa pral vanje de mal de li, pa vre? Non, m p ap vanje. Mwen lage sa nan men Bondye. Ebyen, e mwen pou mwen, w santi? Mwen deside fè. Si! Ou te son, ou te son, ou te manke m non. M kontan. Ay, ou pa pase. M espere ke sa w di m nan e bon pawòl ou ban m kenbe la. Non! Bon m di w yon bagay. Ou pa konnen mwen? M tèlman kontan m genlè pral. Ou wè m t ap sòti? M pral avè w. Ann ale non ma chérie. Se bagay ki te pase yo li k ap ede m. Se li m ap tann m pa konn regle yon bagay. M di w pa pran lari an. Monchè, Sa pou manje. M konprann men e pa lari a sa k fè m e la m rete la w konnen. M pa tèlman bay, m jis poze m la m ap tann li, konnen m pa ka rive lakay li tou pou m mare l pa panse de se jan, w konprann? Ou konnen lè yon moun an danje, e vi l ki an danje. Li pa gen pwoblèm. Ou ka kanpe la, epi nenpòt gouya. Monchè, li m ap tann nan, m pa kwè anyen ka gentan rive m la. Ebyen papa, li pa prete twòp, paske jan m di w la papa, se sipriz la fè madanm mwen la, bagay maste chè man. Oh oh, mwen panse kèk kòb misye pral ban mwen wi men. Misye Ebyen ale non frè. Fòk ou fò montre moun nan ou damou non papa men. Nan pale men. Ebyen pa gen cho non. Yeah, respè. Ya ya, ma ba w sa k tonbe. Ebyen pa gen pwoblèm. Ma m ap tann zanmi an, m ap tann li. Yes, respè. Yeah. Tèt chaje. Eh, nèg lan fin damou nèt wi la. Nèg la gen 2 madanm e konsa wi. Non men menm, pase la. Mesye o. Pou jan Katia ap banm tout dyalòg sa yo. Sa vle di, m ka pa fè revanch. Atò pou sa k fin pase m nan, kè m fè m mal wi, malgre tout sa l di m. M ta sipoze koute l wi. Men, m ap gen kouraj Dezole Kati cheri, m renmen w anpil. Byen ke m santi sa nou rekonsilye vrèman vre men m ap dezobeyi w kanmenm. Fò m fè yon wòt kanmenm sou misye. Menm ke m pa touye l, m ap domaje l kanmenm. Ou menm, sa w fè la? Cheri. Cheri. Kote w prale w bèl konsa, ou anfòm wi? Kote m prale m bèl konsa? Ou serye kòman? Kòman kote m prale? Jis mande m m pa wè w bagay. Sa w ap fè la ou menm? Non, mwen m poze m la m pa fè anyen non, m poze m. Ou poze w pa fè anyen? M kontan rankont nou fè la wi. Poukisa? Pou n al selebre sa nou te fè a. Non, ou konnen yon ti malantandi bòt. Yon ti malantandi? Non, non. Kanpe la. Non, ou mèt bay la. Kanpe la, kanpe la, eh, eh, eh. Jan l fè m vin la prese a Bondye. Kote l? Cheri, ou fè m vin la rapid wi, m gentan sote, m panse kèk bagay ou genyen, ou anfòm? Bon non, m pa gen anyen. M t ap pale avèk zanmi m nan anlè a. M la lontan cheri. Pa eskize m. Ok chouchou, eskize m pou sa, pou reta m ba ou a. Dakò? Apre sa mwen di mwen cheri, kòman ou ye anfòm? M anfòm. Tout moun? Tout moun anfòm. Mesye manman m anfòm? L anfòm. Dakò. Bon baby, ban m di w yon bagay. Kijan w panse de relasyon mwen avè w la? Relasyon mwen avè w la? M wè l trè bèl. Nou konekte. Dakò. Li pi enpòtan sa paske jodi an mwen vrèman kontan kontan kontan. Pa plis pou mwen ok paske m gen mwen se pa sa m te ka te ka koz mwen jodi an. Mèsi. Dakò. E aprè sa menm chouchou mwen ta vle. Lè w wè madanm mwen anfòm vre cheri vire baby. Ooh tèt chaje mèsi seyè pou bèl fanm sa w ban mwen baby vire ankò chouchou ooh Bondye. Mon amour. Chéri, pou mwen? Wi chouchou. Chéri, mwen renmen w anpil. Mèsi, mèsi mon amour. Mèsi. Mèsi. Chouchou, mwen renmen w. Non, pa fè sa non. Kanpe. Ou wè m mande w padon. Pa fè sa non. Kouche. Ki bò w t al pou bal la? Pa fè sa non. Ou wè m mande w padon. Pa fè sa. Fèmen dan w. M pral fè w mal. M pral ba ou l nan dan kounya. M ap ba ou l nan dan. Ou wè pou m satisfè ak sa m ta fè a, e zòrèy m ta koupe. Non cheri, te kwè m di w non. Zòrèy la pa bon, ou pa ka fè l mal. Se antann pou antann nou avè l, nou chita nou pale, nou dyaloge, nou konnen sa k ap fèt lan. Hein, lè w koupe zòrèy la, se yon mal ou fè l ankò wi. Kounye a w ap mete l yon sikatris, l ap fè vi la sikatris lan. Ok, sa k pi enpòtan se ke w p ap lè w pral vanje tou de mal de li, pa vre? Non, m p ap fè anyen mal. Mwen lage sa nan men Bondye. Ebyen, e mwen pou mwen, w santi? Ok. Mwen deside fè. Si! Atko, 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 sista, sa ou t ap fè la, sista? E pa fòt mwen non sista. Bon, pa gen tan pou n pale. E pa fòt mwen, e sa k te nan tèt mwen. Pa gen tan pou nou pale, pa gen tan pou nou pale, sista. Mennen m lopital? Wi, wi, wi. Pa gen tan. Párate, ven, párate. Ya no.